se devlòpman yo fè fatra. Yo pa fè politik ak fatra. Wi, se pa sèl 3 majistra. Wi, wi, pase menm kote. Yo fin retire yon kamyon pase, yo retire yon lòt kadè, ou wè 10 kamyon. Lè yo fin retire yon kamyon, se pou yo mete bsap, fè bsap travay. Pa ba yo zam non, ba yo baton bizbòl, pou yo ba mechan bal. Solisyon la. Li la, li la, solisyon la, wi la. Ou di depi yo fin ranmase fatra, mete bsap la pou yo. Wi, li la, li la, li la, li la. Fè yo peye amann. Li la, li la, li la. Nou panse katèl sa a ka pwòpte vil la? Nou kwè nan jèn sa yo la? Nou menm tou. Kwè nan li. Direktè jeneral. Kwè nan li. Direktè jeneral. Kwè nan li. Vil la pa redi ak twa manm. Vil la redi avèk twa polisye ak tout moun Okap. Pa kwè di vil la redi se majistra. Tout moun ap bay pote chay, men se pou tout moun gen Tout moun jwe patisyon yo. Tout moun dwe jwe patisyon yo. Pou nou netwaye vil la. Nou dwe bay yon lòt modèl. Nou dwe retire fatra pou nou fè devlòpman, non pa pou fè politik. MGRS. Nou tout pou mete. Majistra pa di. Majistra pa di. Majistra pa di. Majistra pa di. Nou tou le twa pou nou mete tèt an nou ansanm. Majistra Patrick César. Kote majistra? Mete majistra Patrick César nan peyi a. Epi misye. Nou fin netwaye kote nou fin netwaye, mete bsap. Si yon moun tounen mete fatra, bay baton, mete l nan prizon. Se konsa pou peyi a bon. Pou nou jete fatra, bay baton. Wi. Mete bsap, lè nou fin netwaye yon kote, mete bsap. Pou nou ka gen plis sekirite, se pa pou nou fin retire yon pil fatra, yon lòt moun vini mete ankò, apre sa, yon lòt moun vini mete pil fatra, fatra, fatra gen pi gwo lòt, yon lòt bagay pase lòt. Nou wè ak sa nou pa wè. Zanmi ki soti nan lòt zòn peyi a. Zanmi ki soti nan dyaspora ak kominote entènasyonal la. Mwen salye nou ak tout respè pou chak moun ki vin pataje moman istorik sa avèk nou. Mwen kanpe devan nou jodi a kòm prezidan konsèy minisipal la ansanm ak 2 potorik gason, Mesye Patrick Almonor ak Mesye Pierre Louis Isaac. Nou la avèk anpil imilite, anpil rekonesans, men sitou avèk yon gwo sans responsabilite. Nou akeyi misyon sila ak anpil senserite e ak konsyans de chay ke li pote. Men tou ak kouraj pou n fè fas ak defi sa yo ansanm. Mèsi a tout lòt moun ki kwè ke ekip sa ka fè yon diferans. N ap di mèsi a Konsèy Prezidansyèl la ak gouvènman an ki an plas la ki mete konfyans yo nan nou. Se konfyans sa ki pral ba nou kouraj pou n sèvi ak onètete, ak transparans ak devouman. Vil Okap se pa yon vil tankou tout lòt yo. Se vil kote fyète ak diyite pèp ayisyen an tanmen. Se vil Tousen Louvèti. Se vil Wa Anri Kristòf. Se vil Antenò Firmen. Se sou tè sa batay Vètyè te dewoule, kote zansèt nou yo te fè lemonn antye konnen ke pèp nwa a kapab leve tèt li e reklame diyite l. Sa vle di, Kap Ayisyen pote sou zepòl li eritaj listwa, eritaj sakrifis, men tou yon eritaj lespwa. Nou menm moun nan Nò, nou toujou fyè de rasin sa yo. Nou renmen vil nou ak tout nanm nou, e se lanmou sa ki pouse nou chak jou pou nou leve kanpe, pou nou fè fas ak difikilte yo. Jodi a, vil Okap chaje defi. Yon kontèks difisil. Men, nou menm, ekip sa, nou wè l kòm yon opòtinite. Okap jodi a nan yon nivo salte san parèy. Vil la tounen yon plak tounant nasyonal paske ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen se sèl pòtay ofisyèl pou rantre ak sòti nan peyi a. Plis moun, plis trafik, plis presyon sou yon vil ki te konstwi pou mwens pase 100 000 moun e jodi a ki ap resevwa prèske 10 fwa valè sila. Nou gen pwoblèm lojman, pwoblèm kouran, yon vil san yon bibliyotèk, yon vil san yon sal teyat ou sinema. Nou tout konnen jan lari yo ye. Nou tout konnen jan rivyè yo ye. Jan katye yo ap soufri, jan vil la ap soufri. Men, se pa sèlman yon kesyon imaj. Se yon kesyon sante piblik. Se yon kesyon dignite nasyonal. Malgre anpil efò anpil sitwayen ap fè, pwoblèm yo vin pi grav chak jou. Tandiske vil Okap se yon metwopòl, yon tablo anbilan, yon basen dyaman. Nou p ap vini pou n vin fè pwomès ak bèl pwojè. Men, yonn nan premye gwo priyorite konsèy minisipal la, se batay kont fatra pou vil la gen yon lòt vizaj. Men, mwen la ak katèl sila pou mande nou yon kout kle pou premye 100 jou yo. Yon konbit, yon gwo mouvman netwayaj, yon kanpay konsyantizasyon ak yon plan pou mete lòd nan fason n ap jere vil la. Nou pral itilize sa ki disponib, men pi gwo fòs nou ap sòti nan lespri solidarite ak konbit. Nan premye 100 jou sa yo, objektif nou se bay vil la yon repo, fè Kap Ayisyen reprann souf, fè l tounen yon vil ki pwòp, bèl, ak fyè tankou jan li toujou ye. Men, frè m ak sè m yo, travay sa, se pa yon travay pou majistra yo sèlman, ni se pa yon travay Leta sèlman. Se travay chak grenn sitwayen. Nou bezwen timoun yo nan lekòl yo, paske yo se avni vil la. Nou bezwen jèn yo ki gen kouraj ak enèji. Nou bezwen manman yo, papa yo pou kontinye ak edikasyon. Ti machann yo, enstitisyon yo, antrepriz yo, komèsan yo, ki se potomitan ak motè ekonomi vil la. Nou bezwen gwo biznis yo, ki gen kapasite pou sipòte mouvman sila. Nou bezwen lekòl yo, legliz yo, òganizasyon yo, dyaspora ak tout kominote entènasyonal la pou kole zepòl avèk nou. Chak moun dwe wè tèt li kòm yon pyon nan chanjman. De ma commune, d'être fidèle à la Constitution et de me conduire tout comme un digne et honnête citoyen. Nous sommes ensemble. Je jure de respecter les droits du peuple, de travailler au progrès de ma commune, d'être fidèle à la Constitution et de me conduire en tout comme un digne et honnête citoyen. Bravo, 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 bravo. Je jure de respecter les droits du peuple, de travailler au progrès de ma commune, d'être fidèle à la Constitution et de me conduire en tout comme un digne et honnête citoyen. Distingués invités, chers citoyens, la prestation de serment des maires.